Yè aswè di jeudi 1er octobre 2020. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. Merci Père Céleste, merci Père adorable, merci Dieu omniscient, Dieu omnipotent, Dieu omniprésent. Merci Dieu d'amour, merci Dieu de miséricorde, merci Dieu de compassion. Merci Seigneur. Mèsi paske w te pèmèt nou travèse jounen an. Premye jou nan mwa òktòb la. Ou te pèmèt nou travèse jounen an, ou te pran swen nou nan tout pakou nou, pa t kite okenn malè, aksidan rive nou. E konsa, o Dye Toupwisan, kote aprèmidi a gentan rive, nwit lan ap rapwoche, o Dye damou, nou remèt tout, Seyè, sa ki te nan travay yo, o Dye damou, sa ki te nan lòt aktivite divès, nou remèt tout nan men w. E konsa nou remèt, Senyè, nouvo pwojè edikasyon nan Repiblik Dominikèn, kote yo pral kòmanse lekòl la nan mwa k ap antre, nan mwa novanm, si Dye ve, kote pwofesè yo gentan kòmanse pran kou nan mwa doktòb la la, o Dye Toupwisan, depi nan fen mwa septanm la, yo te kòmanse prepare pou yo kòmanse avèk yon nouvo estil, yon nouvo platafòm de edikasyon. Nou mande w tanpri mete konpreyansyon nan yo menm, ba yo plis sajès, ba yo plis konesans, o Dye damou, pou yo kapab ede timoun yo. E paran yo, Dye Toupwisan, ki pa genyen yon mwayen, ki pa gen yon konesans, nou mande w tanpri, o Dye Toupwisan, ou menm ki mèt konesans, ou menm lè nou mande w, ou ban nou, paske apôtre Paul te di, si nou mande w konesans, w ap ban nou. Konsa, o Dye Toupwisan, nou mande w pou paran sa yo ki pa gen gwo konesans nan teknoloji, ki pa gen gwo konesans, Seyè, nan mond dijital la. Nou mande w tanpri, souple, Papa, dirije yo, e timoun sa yo, ede yo, mete yon moun sou wout yo pou yo kapab ede yo, pou yo kapab konprann nouvo estrateji sa akoz de epidemi k ap ravaje lemonn. Konsa nou depi nan mwa sa, Seyè, nou kòmanse mande w pou pwofesè yo, nou kòmanse mande w pou timoun yo, nou mande w pou paran yo. Fon preparasyon nan lavi yo, tanpri souple, Papa. E chak sektè ki gen pou wè avèk pati edikasyon, ni sa k ap bay manje, ni sa k ap bay lòt konkou, nou mande w tanpri pou yo, Seyè. Ba yo yon konesans diven pou yo kapab aji an jistis, pou yo kapab aji jisteman, menm jan si se avè w yo t ap travay e pou ou yo t ap travay. E sa k manke konesans, ba yo l, Seyè. Sa ki manke fòs e kouraj, nou mande w fòs e kouraj pou yo. Sa, Seyè, ki manke konpreyansyon, nou mande w konpreyansyon pou yo. Sa, Seyè, ki pa gen yon dilijans pou travay, nou mande w tanpri, ede yo avèk yon gete, avèk yon fòs, avèk yon enterè de elèv yo pou yo kapab aprann osi. Pa kite lòt bagay ki p ap itil yo anyen pote yo, trennen yo ale nan teknoloji a. Men ede nou, Senyè, a itilize nouvo opòtinite sa an byen pou lavi materyèl nou, pou lavi espirityèl nou e lavi ki antoure nou. Tanpri, o Dye Toupwisan, nou remèt ou nwit sa. E nou remèt tout moun ki pral pase nan chemen solitè, pwoteje yo, dirije yo an byen lakay yo, pou yo kapab rive sen e sof. E akòde nou yon bòn nwit e yon somèy de reparasyon. Konsa demen, si Dye ve, n a leve avèk tout fòs e kouraj pou nou reprann labè nou, reprann aktivite nou, o non de Jezi. Amèn e amèn.